Salut et bienvenue sou Jerry Prods. Pa bliye sou chanèl sa nou toujou pale w de atis ayisyen yo ni lòt bò dlo yo. Nou pale w de kòman y ap viv, kòman y ap depanse lajan yo e ankò kòman kiyès yo ye tout bon vre. Menm jan nou pale de Fantom, nou pale de Izolan, nou pale de Wendy, epi jodi a nou vin pale w de atis sa ki rele Bedjine. Nou vin ba w kiyès li ye, kòman l fè rive nan nivo sa, ki kote l soti, etc. Nou pote pou ou biyografi de Bedjine. Pa bliye, sa se lis moun ki te genyen akoz ke yo toujou fè kòmantè e yo toujou like tout videyo nou lage yo. Premye a ap resevwa 1500 goud kat, dezyèm nan ap resevwa 1000 goud kat, twazyèm nan ap resevwa 500 goud kat. Si w bezwen genyen tou, abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an. Epi toujou fè yon kòmantè pou nou kapab wè ke w patisipe ladan l. Bedjine fèt nan ane 1998, le 3 janvye. Vrè non li se Marie Bedjine Love David. Li fèt nan Pò-o-Prens. Depi lè li te tou piti, li te toujou renmen mizik. Men se an 2016 ke vrè karyè mizik li te vin kòmanse. Bedjine fè plizyè mizik ki pa fè twò gwo siksè tankou mizik sa ki se Damou m an 2016, Diferan an 2018 e anpil nan yo te pwodui pa Will Beat. Li fè mizik ak anpil lòt atis tankou Fantom, Kadilak, Matyas ak anpil lòt atis ankò. An 2019, li menm ansanm ak Kadilak te vin antre an kontak e nou tout konnen byen kiyès ki Kadilak la. Se yon gran atis ke yo pale de li anpil nan nouvo jenerasyon mizik ayisyèn sa. Avèk Kadilak, tout bagay t ap byen mache. Yo te vin soti yon mizik ansanm ki te rele Fo Pwomès ki te fè yon gran gran siksè. Li te soti 2 videyo nan ane 2020 an, youn nan yo te rele Vatan Bebe e gen yon lòt ki te rele Kita Nago. Menm kote a, Bedjine te vin youn nan atis ayisyen ke yo te plis remake pou ane a. Men tou, Bedjine te vin plis rekonèt gras a yon mizik li te soti avèk Kadilak nan ane 2020 an ki te rele Pouki n te marye. Mizik sa fè yon gran siksè e sou YouTube videyo sa te pase plis pase 10 milyon de vi. Yon bagay ki pa fasil pou anpil atis ayisyen. Mèsi paske w sot dekouvri avèk nou kiyès ki Bedjine nan, pataje videyo a pou plis moun ka wè l epi klike nan foto nou an pou kapab al gade yon lòt videyo ke nou poste.